M di bonswa, bonjou avèk tout fanatik mwen yo, tout fan mwen yo ki nòmalman renmen tande nou, renmen tande Telly sou paj li, sou paj YouTube li. E sa fè yon plezi pou mwen. Politik e peyi Dayiti. E nou konnen kòmsi ki pa yon sekrè pou pèsòn, ki se yon veritab pwoblèm kote ke kòmsi ou menm ki jèn, w ap poze tèt ou kesyon, kisa w ap fè nan peyi sa? Alò, ki avni ou? Se yon ansanm de kesyon kòmsi w ap poze au jour le jour. Se sa fè kòmsi nou gen plis Ayisyen ki plis jèn nan peyi an ki pati, ki kite Ayiti. Alò, pwoblèm sa yo, kesyon sa yo alò, yo lye avèk sitiyasyon politik, ekonomik, sosyal Ayiti. Se kijan Ayiti li menm li chapante, kijan Ayiti li menm li dirije, e kòman kòmsi òm politik nou yo mennen peyi an, kòman elit entèlektyèl la, kòman elit ekonomik la, li enplike nan lavi sosyal peyi Dayiti. Alò, jounen jodi an, n ap poze tèt nou kesyon, men ki avni Ayiti? Èske kòmsi Ayiti, nou ka plase l sou sa yo rele pwotektora? Èske se etranje ki ka devlope Ayiti pou nou? Men, èske kòmsi ou menm ki deja endepandan, èske ou ka aksepte pou sou titèl yon lòt peyi pou ke kòmsi peyi sa a li vin fè devlopman ekonomik, sosyal e lakay ou? Konsyans kolektiv kote ke nou kapab di bon, ann enplike nou de manyè pozitiv pou ke kòmsi nou gen yon lòt peyi, yon lòt nasyon, yon lòt pèp, e vi avèk sa yo rele edikasyon nou, nivo etid nou, eksetera. Nou nan yon sitiyasyon kote ke jounen jodi a, se pa kraze brize ki pral bay solisyon. E deja, pou m byen di nou, lenstabilite politik li fè plis tò avèk Ayiti ke kòmsi bonè li. Donk, nou konnen nou pa ka kreye yon sosyete dan lenstabilite. Deja dan lenstabilite politik, nou deja genyen prèske 53 prezidan pwovizwa. La dènyè an dat, se mesye Jocelerme Privert, li menm ki tou dènyèman ki te ranplase Martelly e ki ta pral fè eleksyon mennen mesye Jovenel Moïse o pouvwa. Donk, jounen jodi a, nou menm ki jèn, se gade kouman nou kapab enplike nou, gade kouman nou kapab di, bon, ann aji yon lòt fason. Se pa fè kòmsi sa yo rele manifestasyon, kraze brize ki pral pèmèt ke kòmsi lavi ou kòmsi amelyore. Kisa fè m di se pa kesyon kraze brize ki pral fè lavi ou amelyore. Se pa kesyon lòt peyi kòmsi chak nèg bloke zòn yo ki pral fè peyi a chanje. Deja nou konnen se yon sistèm, e sistèm nan, se kiyès ki fè l, se moun ki o pouvwa yo, se moun ki la yo ki fè sistèm nan. Il est vrai ke kòmsi nou sipoze batay, batay ideyolojikman pou ke kòmsi sistèm nan chanje, se pa kesyon revolisyon, kraze brize, eksetera, pou n di bon, n ap fè revolisyon, bagay, n ap fè peyi lòk, n ap fè chak nèg ap jere zòn yo, ki pral fè ke kòmsi peyi an li devlope. Nou konnen nan kesyon peyi lòk lan, nou fè plis tò toujou avèk nou menm kòm pèp. M ap raple nou, nou te gen 3 dlo, yo te konn ba nou 3 dlo pou 5 goud. Jounen jodi a, yo ba nou 2 pou 5 goud. E gen de vil an Ayiti la, pou le moman n ap pale la, se yon grenn dlo yo bay pou 5 goud. Donk, Nan kesyon lòk, nan kesyon chak nèg ap jere zòn yo, chak nèg ap jere katye yo, nou fè plis tò. Ki kote nou fè plis tò? Nou fè kòmsi nou menm e jèn yo, nou menm kòmsi ki nan popilasyon, nou pa ka soti, nou pa ka evakye avèk okipasyon nou. Gen moun ki malad ki pa ka al wè medsen, gen moun ki pa gen kòb lakay yo, ki pa ka al nan mache pou yo achte bagay kòmsi pou yo manje, pou yo fè manje lakay yo. Nou konnen kòman sa ye nan tradisyon nou, se chak jou nou fè kwison, se chak jou nou al nan kwizin. Donk jounen jodi a, kesyon lòk la, mwen menm pou mwen se yon skandal, pou mwen se yon, se kòmsi se yon pwoblèm plis kòmsi nou kreye sou tèt nou. Sou tèt nou. E nou te kapab itilize d'autres formes de mouvement pou ke kòmsi moun yo, Leta, lè m di Leta, dirijan yo te kapab tande nou. Mwen menm m pa, fò m di nou, m pa ni nan pouvwa, m pa ni nan opozisyon. Mwen m se kòmsi yon Ayisyen, kote ke m di bon, m pa ka rete nan silans mwen, m di fò ke m soti nan silans mwen pou ke m di non, mouvman sa n ap fè a, jounen jodi a, gen moun ki malad, ki pa ka al lopital, gen moun ki grangou pa ka manje, gen moun ki bezwen sòti, yo pa ka sòti, gen de paran nou konnen ki gentan peye frè dantre eskolè, yo fè inifòm, yo achte liv, achte kaye, eksetera, tout dokiman e materyèl pou ke kòmsi timoun yo al lekòl, e ke jounen jodi a yo pa ka al lekòl. Èske kòmsi nou kapab rete nan kesyon peyi lòk? Nou gentan gen 4 semèn depi peyi a lòk. Bon, mwen menm m pa gen kenn pwoblèm avèk kòmsi nèg k ap jere kesyon zòn yo. M di nou sa, m pa ni nan opozisyon, m pa ni nan pouvwa. Men mwen menm m ap gade, kisa m ap gade? M ap gade ki pwoblèm sa poze. Nan kesyon peyi lòk la tou, li gon se yon dezòd kote ke ou jwenn de nèg, de moun, kòmsi ki ap fè vyolans, tire wòch, tire boutèy, tire wòch sou kiyès? Sou menm popilasyon an, sou menm moun ki nan mas ansanm avèk ou an. Hein? Tire boutèy sou kiyès? Sou menm moun ki nan menm pozisyon ansanm avè w lan. Tire kesyon, bloke, mete kawotchou pou kiyès? Se sou sante nou, se sou sa li pral aji, se sou sante nou. Donk nou pral gen pwoblèm respiratwa, nou pral gen pwoblèm kote ke kòmsi, bon, deja gon grip, nou tout konnen l, gon grip la k ap frape chak moun nan popilasyon ayisyèn nan, ki bay fyèv tou. Donk, se nou menm n ap fè tò, se tò, se nou menm k ap detwi tèt nou nan yon mouvman kesyon lòk, lòk, lòk. Ok, lòk, kontinye lòk. Donk, la, se nou menm k ap peye konsekans lan. E m pa kache di nou, apre lòk lan, si nou vle, si l delòk, apre lòk lan, nou ka wè, se yon grenn dlo y ap ba nou pou 5 goud. Apre lòk lan, enflasyon an, to denflasyon an, li kapab grenpe pi rèd. Daprè estatistik ekonomis yo, yo fè konnen ke kesyon enflasyon an, li prèske a 20 pousan. Donk nou kapab konprann ke lè nou lòk e nou fè kòmsi lè nou lòk nou fè kòb pa ka antre nan peyi a. Lè nou lòk nou fè kòmsi moun pa ka vwayaje nan peyi a. Lè nou lòk nou pa atire envestisè kòmsi ki pou vin envesti nan peyi a, sa yo rele envestisman dirèk. Lè nou lòk tou, nou mete tèt nou nan yon sitiyasyon kote ke kòmsi ou menm ki bezwen al lopital ou pa ka al lopital, ou menm ki bezwen al nan mache ou pa ka al nan mache, ou menm ki bezwen al etidye, al lekòl ou pa kapab, ou menm kòmsi ki gen ti trik pèsonèl ou bezwen al fè ou pa kapab. Donk, e sitou, li emaye de sa yo rele de vyolans. De vyolans, kote ke ou wè de jèn gason kanpe nan yon direksyon, nan yon andwa byen espesifik, e answit y ap lanse de pyè, y ap lanse boutèy sou moun, sou kiyès, sou ti popilasyon, w ap kraze vit moun, vit machin moun, se vit machin kòmsi nèg la fè 5 an, 10 an, l ap travay pou ke kòmsi li, jounen jodi a, pou ke kòmsi li posede sa yo rele yon ti machin, li posede yon machin dezyèm men, yon twazyèm men, donk se kiyès w ap detwi la? Ou konprann? Fò w poze tèt ou kesyon. Avèk kiyès ou nan kont? Avèk kiyès w ap goumen? Ok? Donk nou te ka konprann si w antre nan yon batay kote ke kòmsi batay la ou di bon, m ap manifeste, m bezwen manje, m ap manifeste, m bezwen elektrisite, m ap manifeste, m bezwen kouran, m ap manifeste, m bezwen dlo. E nou gon pwoblèm asenisman nan peyi nou terib, dekriyant. Donk la nou pa ka ap jwe, nou pa ka ap jwe. Donk si n ap lòk, fò ke kòmsi nou kapab di bon ok, men pou ki rezon n ap lòk. Nou fè moun pa ka antre, touris pa ka antre, gen moun ki gen paran yo, gen moun ki gen fanmi yo aletranje ki ta renmen antre. Ou konprann? Lè yo antre, se envesti yo vin envesti kòmsi nan ti ekonomi, nan ekonomi nou an tou mizerab. Nou konnen Ayiti gen pwoblèm bidjè, donk bidjè pa vote depi 2 zan. Donk lè sa, lè sa defisi, defisi li ye, defisi bidjetè. Donk la nou nan yon sitiyasyon prekè, yon sitiyasyon kote ke nou pa konn kisa pou nou fè. Donk la ankò nou nan yon sitiyasyon kote ke kòmsi tout moun ap poze tèt yo kesyon, kisa pou yo fè? Kisa pou yo fè? Kisa yo dwe fè? Donk jounen jodi an, repons lan, m pa konn kiyès ki genyen l, èske se opozisyon ki genyen l, èske se gouvèneman an ki genyen l, paske menm sou zye lapolis nèg yo ap kase ti biznis moun. Imajine ou menm ki fè efò, ou menm ki fè efò ki nan klas mwayèn nan, ou kreye yon ti antrepriz, ou mete yon ti boutik sou pye, ou mete yon makèt sou pye, epi nèg vini antre ladan l, yo kraze l, eksetera, yo bwote tout sa ki genyen ladan l. Se kòmsi m ta di w se ou menm kòmsi ki mete moun nan yon sitiyasyon kote ke l pa ka manje. Men non! Men lè w fè sa, se bak ou fè kòmsi moun nan fè. E lè konsa tou, moun p ap janm vle vin envesti lakay ou. Anpil envestisè etranje p ap janm vini envesti lakay ou. Yo pral envesti Sendomeng. Yo pral envesti lòt kote. Yo pral Bahamas. Konprann? Nou menm n ap toujou, y ap toujou bloke nou. Konprann? N ap toujou pa ka jwenn viza. N ap toujou gen pwoblèm edikasyon nou. N ap toujou gen pwoblèm nan edikasyon. N ap toujou gen pwoblèm nan sekirite. N ap toujou gen pwoblèm. Donk, an nou repanse bagay yo. An nou rebat kat la. Nou kapab rebat kat la, jèn. Nou kapab di, bon, ok, n ap afiche yon lòt konpòteman. Afiche yon lòt konpòteman. Jodi, jounen jodi a, si w rele m, ou di, bon, Kebro, ann al nan manifestasyon pou kesyon lamanjay. Ann al nan manifestasyon pou kesyon dlo nou pa ka jwenn nan wobinè nou. Ann al nan manifestasyon pou kesyon elektrisite nou pa ka jwenn pou timoun yo etidye. E pa sèlman sa tou non, pou nou itilize telefòn nou pou nou fè entènèt, tou sa. Ann al nan manifestasyon pou ke kòmsi nou, lavi nou chanje. Mwen menm, pèsonèlman, mwen ta prale. Men kòmsi si nou antre nan yon sitiyasyon de vyolans, nan yon mouvman de vyolans, donk nou p ap jwenn Kebro. Nou p ap jwenn Kebro. E si kòmsi n ap tande de direktè opinyon, jan yo rele yo a, e n ap tande nèg nan opozisyon sa yo la, mwen franchman m kapab di nou, yo pa nan avantaj nou. Si se yo menm ki mete nou nan lari an, y ap di nou lòk zòn nou, lòk peyi nou, yo pa nan avantaj nou, fò m di nou sa. Paske Ayiti, nan dènye rapò sou kesyon inivèsite yo sot bay la, m kwè nan 800 inivèsite, si m pa twonpe m, donk Ayiti pa t nan lis lan. Èske nou konprann? Donk se a di se tèlman n ap fè bak, tèlman n ap fè bak, tèlman n ap fè bak, donk nou pa avanse. Jounen jodi a, nou bezwen mete men nan pat la. Nou bezwen kòmsi enplike nou. Nou bezwen di bon ok, e n ap chanje de konpòteman. Nou bezwen kòmsi genyen sa yo rele konsyans kolektiv. Nou bezwen di bon ok, e an nou chita pale, an nou ale nan kesyon tolerans. Y a la tolerans. Nou se yon pèp kòmsi ki manke toleran. Nou manke tande. Nou manke kòmsi tande avan nou aji. Nou manke reflechi tou avan nou aji. Donk nou manke sa yo rele la tolerans. Donk nou bezwen kiltive ce qu'on appelle la tolérance. Fò ke kòmsi nou toleran, fò ke kòmsi gen sa yo rele la konsesyon. Ok? Donk, jounen jodi a, jounen jodi a, wi, mwen di nou fò ke kòmsi nou panse yon lòt jan. Fò nou mennen yon mouvman yon lòt jan. Fò ke kòmsi nou di bon, ok, e an nou fè apèl avèk jèn ki nan dyaspora, de jèn kòmsi ki gen konpetans, ki nan dyaspora, ki kapab itil peyi a. Yo 5 ka met tèt yo ansanm, yo vin kreye yon biznis an Ayiti, yo bay prèske 500, 800 moun travay. Ok? Yo 10 kapab met ansanm, yo vin fè otèl sou kot e sid lan. Donk, an nou pa betize, an nou kreye espas kòmsi pou jèn ki aletranje yo tou, dyaspora, pou yo enplike yo, pou yo, kòman yo kapab enplike yo, paske yo menm tou, yo vle wè kòmsi peyi yo chanje. Yo menm tou, lè y ap antre nan peyi yo, vle kòmsi santi ke kòmsi y ap antre yon kote. Donk, se pa nan kraze brize. Yo p ap vin nan kraze brize a. Jèn nan dyaspora p ap vin nan kraze brize a. Jèn ki Chili an p ap vin nan kraze brize a. Deja yo gentan imèje yo. Ou konprann? De jèn kòmsi ki patou. Hein? Yo deja imèje deja. Men yo ta renmen lakay chanje tou. Yo ta renmen lakay chanje, men pou lakay chanje, fò ke kòmsi nou menm, hein, nou kreye de kondisyon. Fò ke gen sa yo rele stabilite politik. Fò ke kòmsi gen sa yo rele sekirite. Fò ke kòmsi gen sa yo rele jistis sosyal. Fò ke gen sa yo rele egalite. Hein, egalite sosyal, sètadi nou tout egal. Ok? Nou tout egal. Donk, tout sa, yo antre nan kad kòmsi sa yo rele yon konsyans. Fò ke kòmsi nèg ki nan klas mwayèn nan tou, nèg ki nan klas mwayèn nan tou, li envesti nan peyi a. Mete tèt nou ansanm. Pa gen nèg kòmsi ki kapab di bon yo pral fè yon inivèsite ki ka pran 5000 etidyan pa an, kòmsi pou kont li. Men nou kapab mete 5 nèg, 10 nèg ansanm, nou fè yon sòt de koperasyon, eksetera. Nou aksyonè ansanm. Epi, nou kreye yon inivèsite nan peyi a, nou kreye kòmsi dè zekòl nan peyi a. E answit, Leta tou, si w ap kòmsi w ap pran ekòl primè lan, m ap gade ekòl nasyonal yo, mezanmi, se bagay tèt fè mal. Hein? E li pa ka lekòl Leta kòmsi pou l gen sa kòm tretman. Li pa ka lekòl Leta pou l gen sa kòm tretman. Nou pa ka kòmsi gen lise, hein, lise yo kòmsi pou yo gen sa yo kòm tretman. Bon sa, ann reflechi byen. E sa antre nan kesyon konsyans lan, jounen jodi a. Sa antre nan kesyon konsyans lan, jounen jodi a. Donk mwen menm, mwen pale ansanm avèk nou. Jèn peyi Dayiti. Mwen pale ansanm avèk nou. Pa kite moun fè nou fè tenten. Pa kite moun mete nou kòmsi, pa kite moun mete nou nan sitiyasyon pou ke nou konnen se pa lavyolans pou nou rezoud pwoblèm peyi a. Se pa lavyolans pou ke kòmsi nou fè e Ayiti yon lòt peyi. Non. Non. Sa p ap mache. Vyolans lan l ap fè nou fè bak. Wi nou bezwen chanje sistèm. Nèg yo nan paleman kapab chanje sistèm nan. Sistèm kisa? Sistèm de gouvènans. Yo kapab chanje l. Hein? Yo kapab, bon, ok, ale nan, si se pwoblèm konstitisyon an. Nou konnen konstitisyon an se li menm ki etabli rapò ant gouvènan e gouvène. Donk, yo pral nan konstitisyon, yo pral di, bon, ok, ann fon amandman oubyen ann fon lòt konstitisyon. Hein? Nou delege yo, nou ba yo manda pou sa. Ok? Donk, si kòmsi se sa nou bezwen, yo menm yo ka fè l, yo ka fè l si yo gen bòn volonte. M te li pwojè pwojè de lwa depite Petyonvil la, Jerry Tardieu, m te li l. M te wè kòmsi li gen yon pakèt bon bagay ladan l. Hein? Men poukisa kòmsi nèg yo si kòmsi yo te gen volonte vrèman fè peyi, yo t ap antre ladan l, yo t ap di yo ann chanje sa ki bon, ann pran sa ki pa bon yo, pou ke kòmsi nou mete peyi a nou sou ray devlopman. Hein, chanje sistèm lan. Donk, jounen jodi a, tout moun ap pale de kesyon sistèm. Men kiyès ki fè sistèm nan? Se nou menm. Se nou menm ki fè sistèm nan. Alò, mwen m di nou, jèn yo, an nou panse, an nou reflechi. Pa kite moun mete nou nan lari. An 2004, yo te mete nou nan lari. Jounen jodi a, se yo k ap dirije. Moun ki te mete nou nan lari a, se yo menm k ap dirije. Moun ki te mete nou nan lari a, se yo menm ki gen franchiz. Moun ki te mete nou nan lari an 2004 yo, se yo menm ankò, hein, k ap jwi. Se yo menm ankò k ap benefisye. Donk, si jounen jodi a ou nan lari an, franchman, se pa ou k pral benefisye l. Se pa ou yo pral wè. Yo pral wè pòch yo, yo pral wè tèt yo. Ok? Yo pral wè pòch yo, yo pral wè tèt yo, se pa ou yo pral wè. Donk, alò, jounen jodi a, moun ki mete w nan lari yo, ou panse se ou menm ki pral dirije? Ou panse se ou menm kòmsi ki pral gen pouvwa? Ou panse se ou menm kòmsi ki pral, yo pral fè espas ba w pase? Je ne crois pas. M pa kwè. Donk, ann eseye fè mouvman an yon lòt jan. Ann mande elektrisite. Ann mande lamanjay. Ann mande sekirite. Ann mande kòmsi pou peyi nou kòmsi sou ray devlopman. Ann mande edikasyon. Nou bezwen edikasyon. Nou pa konn al andeyò pou n wè gen timoun ki pral lekòl a pye toujou. Sa m di an m konnen l. Gen timoun se sou wòch, sou ban yo chita, e sou wòch, ok, e lekòl la fèt avèk tach. Donk, èske w panse se jounen jodi a nou nan lari an, ou panse se nou ki pral benefisye l yon bagay? Si jounen jodi a la yo mete nou nan lari an la, ou panse lè yo o pouvwa se nou menm ki pral dirije? Ou panse yo pral dirije pou nou? Tout moun ap pale de taboula raza. Taboula raza? Taboula raza. Wi, taboula raza se pou prezidan, pou gouvènman, pou senatè, pou depite ale, men gon lòt gwoup ki pral vini. Lòt gwoup ki pral vini an, èske yo vini yo di men pwojè yo? An nou pa vote pa emosyon. An nou pa vote kòm se pa fo pwojè, fo diskou. Donk ou panse, nou panse kòm si, e jounen jodi a, si nèg taboula raza fin fèt, se pou nou yo pral dirije. Men non. Fò m di nou sa, fò nou pa nayif, nan 5 an, yon nèg prezidan p ap ka gentan fè anyen pou yon peyi. Tande? Donk, m ap fè apèl avèk nou. M swete kòmsi nou pran konsyans. Pran konsyans ke Ayiti bezwen yon chans. Pran konsyans ke Ayiti bezwen chanje. Pran konsyans ke kòmsi ou kapab enplike w davantaj nan kesyon peyi w. Ou menm ki nan dyaspora, ou kapab enplike w. Ou menm ki an Ayiti, ou kapab enplike w. Ou menm ki gon mastè, ki gon lisans, eksetera, ki gon diplòm, ou kapab enplike w an Ayiti. Ou kapab enplike w nan peyi a. Ou kapab. Donk, nou p ap chita gade pou n di bon, n ap tann se Leta k fè pou nou. Ann wè kòmsi kòman deja nou kapab fè de ti koperasyon nan zòn nou. Ok? Ann wè kòman nou kapab met tèt nou ansanm pou ke kòmsi nou di bon, pou ke nou di bon, e n ap met tèt nou ansanm pou nou konstwi yon bagay. N ap met tèt nou ansanm pou nou fè yon bagay pou peyi nou. Ok? Donk, m ap kite nou sou ti mo sa yo. M ap kite nou sou ti mo sa yo. Yon pwochèn fwa, n a pale. Mèsi. Freaky, freaky. Slow wine, slow wine, slow wine.